Alo, bonjou moun mwen yo, kòman nou ye? Byenveni ankò nan yon lòt videyo. Sa fè lontan nou pa fè yon ti pale. Maten an, m vle mennen yon ti videyo tou kout pou nou, pou m mennen yon bon nouvèl pou Ayisyen k ap gade videyo sa. Pa bliye, anvan nou kòmanse videyo a, silvouplè, bay videyo sa yon jèm epi pataje l ak yon zanmi. Epi peze ti bouton ki gen klòch la ladann nan so yo kapab toujou anonse w lè gen yon lòt videyo ki fèk sòti. Ok, nou gon bon ti nouvèl pou ou maten an, spesyalman si w gen sa yo rele tps nan men w k ap gade videyo sa, pataje videyo a bay 100 lòt zanmi ki gen tps pou yo ka konn sa m pral di a paske sa vrèman enpòtan. E sa fè m anpil, anpil plèzi, m tèlman kontan lè m tande bon nouvèl sa yo, sa ban m yon rejwi spesyalman pou Ayisyen parèy mwen yo. Si w s on moun ki gen tps ki te gen pou ekspire m kwè nan kòmansman lòt ane oubyen nan mitan lòt ane, ebyen Department of Homeland Security yo just extend tps pou 9 mwa ankò. M ap retounen di l yo extend ki vle di yo pwolonje dat la pou 9 mwa ankò, yo kanpe pou ou pa pral nan ankenn depòtasyon, yo pa ka kanpe w travay akoz de sa, paske Prezidan Biden ki fèk eli la, fè konnen ke nan premye 100 jou ke l genyen nan palè a, sa l pral fokis sou li, imigrasyon se youn nan premye bagay li pral fokis. Pa bliye, moun demokrat yo, yo renmen sa yo rele pou yo sipòte lèzetranje. Yo vrèman gen sa yo rele yon bon kolaborasyon avè moun ki vini. So, Joe Biden twouve li vrèman nesesè pou l kenbe tout imigran nan peyi a, paske li di tout moun ki imigran nan peyi a, yo kopere menm jan avèk yon moun ki legal nan peyi a, ke m aksepte avè l 100%, paske tout moun sa yo ki ilegal, yo peye kay, yo fè makèt, yo peye taks, yo fè tout bagay yon moun ki legal nan peyi a fè. Alò, kounye a, si w se yon moun ki te gen tps, ou gen yon 9 mwa ekstansyon ankò, ou kapab gen sa yo rele yon sans dasirans, ou pa gen ankenn kote ke w prale. Men, nan 9 mwa sa, gen anpil lòt bagay ki ka fèt, paske misye se yon moun ki vrèman sipòte imigran. So, petèt li gen dwa vini avèk yon lòt, m te kapab di yon lòt solisyon. Alò, solisyon sa, nou poko ka di sa l ye, si se rezidans, m pa konn ki sa l ka ye, men mwen vrèman asire Joe Biden ap vini avèk yon lòt solisyon pou moun sa yo. Paske se pa nou menm sèlman Ayisyen ki nan tps, ou gen moun ki Venezuela. Nan moman an Venezuela pa bon ditou. Yo gen anpil pwoblèm nan peyi yo. Ou gen El Salvador, ou gen yon pakèt lòt peyi ki nan tps tou. Se prè de 400 mil moun ki nan tps ke Prezidan Trump te vle pou l kanpe pwogram tps la pou voye 400 mil moun sa lakay yo. Alò, tout sa k fèt, Bondye li menm li gen yon plan pou nou, li gen sa yo rele yon plan pou tout pitit li, paske si nan moman an Venezuela pa bon, epi pou Prezidan Trump te fè plan, m pa konnen nan 400 mil lan konbyen Venezuelyen l ta pral voye lakay yo, ebyen Joe Biden di l p ap kite sa pase. Homeland Security gentan mete pwolongasyon sa a pou 9 mwa ankò de tps la pou kapab gen sans de sekirite. Alò, se sa m te vle fè nou konnen. M byen kontan ke nou gade ti videyo sa a. Pa bliye separe l bay yon zanmi. Pa bliye separe l bay fanmi w. Epi m ap lèse w konnen toujou nan nenpòt nouvèl ki tonbe spesyalman de tps, m ap fè nou konnen paske nou menm ki Ayisyen ki gen tps isit, m renmen nou anpil, m pa ta renmen nou youn retounen ann Ayiti paske peyi nou pa gen sa yo rele bon fonksyonman ladann, li pa gen sekirite ladann vrèman. E si w gentan gen yon fwaye isit epi pou wè pou al retounen ann Ayiti, li vrèman pa enteresan. Alò n ap priye Bondye pou Prezidan Biden vini avèk yon lòt solisyon ki pi asire pou lè tps resipyan. Ebyen, m te byen kontan fè ti pale avèk nou maten an la. N ap retounen ankò trè byento avèk yon lòt videyo. Mèsi dèske w te tande m. Bòn jounen.